Kote m pral avè w? Kounye a ou ta renmen konn kote m pral avè w? Tèlman gen lontan m pa wè mennaj mwen, mwen pral kot mennaj mwen ansanm avè w. Ou pa konn tande depi fi pral kay mennaj ou pa sipoze al avè yo? A cheri, ou pa konn mennaj mwen, fò m mennen w pou m al montre w mennaj mwen. Ou pral tou fè konesans ansanm avè l. Pa gen pwoblèm. Dakò. Se yon djab. Li pa lèd cheri, yon bèl ti gason nwa. Bèl danti. Byen sa di. Wi, bèl ti gason. Dakò cheri. N ap kontinye? Pa gen pwoblèm. Ann ale non. Bonswa papi. Bonswa cheri. Kòman w ye bebe? Anfòm. Ou chita la? Se pa dat m ap tann ou la, men ou pa janm vini. Ah! M te pase chèche zanmi m nan pou m te ka mennen l vin fè konesans ansanm avè w. Ou ka akonpanye l? Wi. Greg se Tayou, Tayou se Greg. Anchante Greg. Anchante Tayou. Ok, Tayou, m ap fè yon ti pale ansanm ak Greg. Talè n ap kontinye pale? Pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Demwazèl sa k t avè w la, zanmi w li ye? Wi, bon zanmi m, bon bon zanmi m wi. An pasan l anfòm wi. Se vre? Pase m? Non, m pa di sa. Ou konnen pa gen moun k anfòm pase w. E sa m ta di papi. Ok. An pasan m gon bagay pou m di w, men m pa ta vle w pran sa mal. Kisa w di la menm? Men fò w pwomèt mwen avan w ap konprann. Wi, ou konnen m toujou la pou konprann ou. Ok. Bon m ba w fè yon ti chita. Chita, w ap chita sou mwen, w twò gwo. Ou wè zanmi w nan ki t avè w la? M pa rayi l non, men m konnen kòmsi lefètke e fi w ye, e zanmi w li ye, sa m pral mande w la e ou ki ta pou fè l pou mwen. Kisa cheri, ou mèt pale avè m, ou mèt alèz avè m wi. Paske gen yon pakèt bagay k ap pase m pa vle soufri an silans nan relasyon an, m vle mete w alèz paske m pa vle nan bouch moun pou w ap konn sa. Paske gen kèk bagay m t ap pi lib si m gen fè ekilib kòmsi chak moun ka lib pou yo fè yon bagay men avè yon limit. Zanmi w nan ki t ansanm avè w la, m ta renmen w rive sou li pou mwen paske m wè l anfòm m ta renmen frape l. Ou serye? Bon, m te gentan konnen w ap pran sa mal, men eseye konprann mwen. Ok cheri, m konprann ou. Paske m pa vle w soufri nan relasyon an. Men avan tou, se pou m fè sa pou ou, w ap pwomèt mwen w ap fè sa pou mwen tou? Fè sa pou ou? Wi. M pa twò konprann, vin pi dirèk. Ou gon zanmi m pa rayi l menm non. Antouka, pou le moman e pa sa n ap regle. Fò w pwomèt mwen w ap fè sa pou mwen epi m panse moman pa w la l ap vini. Ouff! Enben ok cheri, m pwomèt ou m ap fè sa pou ou tande. Enben ok. M kontan wè w. Mwen menm tou wi bebe. Aprè sa, w ap tou al kote, w ap tou di sa pou mwen? Wi, m ap tou al kote, m ap tou di sa pou ou. Ebyen dakò. Dakò bebe. Ebyen. Epi tou chak moun te gon fanm konsa menn. Sa vle di ou tap gon relasyon ou tap alèz menn. Sa vle di moun tap tcheke moun ou vle. Bon ou wè gon lòt bagay m pral dènye bagay m pral mande l la. M pral mande l pafwa lè n ansanm nap sòti konsa l ka toujou pran pòz se sè m li ye, li ka konn sa fè pou mwen. Si lè w nan yon relasyon tout moun te konsa, se pa yo tap pi bagay bagay moun tap soufri an silans, sa vle di oblije ap twonpe moun nan. Sa e pa twonpe li, depi moun nan okouran e pa twonpe li ye. Men sèl bagay m pa konn m ap gen kouraj kòmsi. Antouka, sa ki esansyèl la depi l fè pa m yo pou mwen, mwen m ap oblije fè pa l yo pou li. Bon, sa gen cho konsa pitit? Se pa m vini. Antouka m gon ti tèt zen ki cho la pou m ba ou. Ou pa janm pa gen zen pou pa ban m non menm. Ak sa fi sa gen la petèt m fè ti tan m pa vini an. Non men nou fè m fache men dat sa ou mete m kanpe lè sa pral bon. Ah bon bon, kounye a mennaj mwen m te m gen lontan m pa wè l. Wi men lè w konnen w pral a mennaj ou pa mennen m dèyè w. Ok ok ann kite sa cheri ann kite sa. Sa m pral di w la li vrèman vrèman enpòtan. Mwen vit tande. M pa ta renmen w pran sa mal non. Sa pral depan. Pwomèt mwen w pap fache. M pap fache. Ou konnen zanmi m yo pap fache. Pa vre? Ok. Mennaj mwen an, li di m konsa. Ou pa fache? Non, m pa fache, tande m ap tann. Mennaj mwen an di m konsa, li wè w bèl, li wè w anfòm. Di l mèsi pou mwen. Li di konsa, li ta renmen plumen w. Woy! Mwen vle w toujou sonje sa, si w gen yon rèv, pa ezite goumen pou w reyalize l. E si w vle moun ede w, kòmanse ede tèt ou dabò. Travay si w vle jwenn siksè. Yon moun ki pa travay, p ap janm fè siksè. E sèl kote w jwenn siksè avan travay, se nan diksyonè. Pour reprendre une belle formule de Pierre Corneille, aux âmes bien nées, la valeur n'entend point le nombre des années.